M ta pral mande w sa, èske antò pa antò a, èske li peze lou nan balans lan? E gen de moun ki antò ou pa ka tiye l. Non. E pa tout moun ou ka tiye. E pa tout moun ou ka fè maji dèyè l. Mwen menm m konnen gen de fanm. Alò gen de moun ki pa antò oubyen gen de moun ki antò? Non, men lè moun nan antò ou pa ka tiye l. Gen de fanm mwen konnen ki fè tout sa yo konnen pou yo mare yon nèg. Yo pase kay 21 ougan, masonlòj, yo pa ka mare nèg la. Gen de nèg, e sa fè, gen de moun, lè moun nan fèt, gon bagay paran l fè sou li. Fanm ka mare nèg vre? Oh! Valè nèg k anba kòd la. Pipo, valè fanm k anba kòd tou. Wi, sa fèt. Men gen de nèg ou pa ka mare. Paske si papa nèg la te konnen l te ye, lè nèg la gen 7 an, Papa l pran mitan cheve l. Gon seremoni yo fè a cheve a. Gade, ou mèt fè maji. Jouktan mayi mi, li pa ka rantre sou nèg la. Manman nèg la tou. Lè li gen 7 an, ni manman ni papa kanpe. Gen resèt yo fè sou li. Ou gen pitit fi w tou, lè l gen 14 an, lè l gen 12 an. Gen de sekrè w fè sou li, e vakabon ka mare l. Poukisa laj sa yo? 7 an, 14 an? Lè w di 7, c'est le chiffre de la perfection. 7 la se yon sik li ye. Se yon cycle. Lè w di 7, c'est le chiffre de la perfection, ebyen, chak, gen de reyanimasyon, gen de bagay, gen de zespri, se ap chak 7 an. N'oublie pas que la personnalité de l'individu, li kòmanse kreye a 7 an. Li pa fin kreye a 21 an. La personnalité de l'individu. Se sa k fè, ou menm ki gen pitit fi w, pitit gason w, fò w prepare l. Pou lè w pa la, pou l pa al nan pase mizè. Pase mèt la tande byen, cheve nan tèt ou, slip ou, rad sal ou, ou gen antikò ki nan rad sal ou, ki nan slip ou. Moun nan jwenn ou, kilòt ou, chosèt ou. A! Pipo St-Louis. Moun nan jwenn ou konnen Pipo, l ap mete w chita yon kote, l ap achte w kòd batiman, l ap mete w chita yon kote. A di yon nèg pa gen enterè ap bay nenpòt fanm lave kalson la. Non men, ou nayif sèlman. Ou nayif. Se yon kesyon m poze. Ou nayif. Si w nayif, ou konprann, tande, ou pa konn, ou pa kwè nan anyen. Moun ap fè ti kap pou ou, netwaye cheve w. W ap gentan konnen. Moun ap pran cheve w, monchè. Depi nèg a pran cheve w, oubyen fi a pran cheve w, li jwenn ou konnen. L ap frape w. E sa k fè, maji, tande byen, moun nan ka pa ka touye w, men moun nan ka fè w mistik dèyè w, sa l bezwen l pran l. M ka pa vin kote w la, gon bagay m mete nan soulye goch mwen. Sa m mande pi pa m jwenn li. Nan pye goch ou, gen fèy pou sa. Moun ap vin kote w la, moun nan di a, Pipo yon nèg ki di l ye, pa gen pwoblèm non, m ap tann jou vandredi, jou Shiva, jour de l'amour, jour des relations harmonieuses, m bay kot Pipo la, moun nan prepare pye goch li. Li mete yon bagay anndan pye goch li ki gon senkòp penich ladan l, non ekri 7 fwa, anndan rad li. Li tache yon bagay anndan rad li, yon bann ay penn ti tèt, li rive devan w, di w a Pipo tande non menn. Men yon 3000 dola la wi. Ou di a papa, ay kòb peye kay mwen li ye wi. Men pou kwè, pa vre? For that to happen, you have to believe. You talk about trust? No, you have to believe? Yeah, you have to believe it, that it's gonna happen. Non. Se menm jan tou, like, ou di gen lespri nan dlo a. So, si w ap bwè dlo a la, ou ka pale a dlo a, you know, make me healthy, you know. Écoute, pawòl la di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kwayans lan se yon pakèt bagay li ye, fò w kwè. Men gen de bagay, écoute, gen de bagay tou, yo rele sa des filtres. Depi la nuit des temps, lèzòm te toujou itilize des filtres. Gen des filtres d'amour, des envoûtements. Sa rele anvoutman. Moun achte yon balèn sou non w la, l achte yon balèn sou non w, li sakre balèn nan, li egzòsize l. Yon jou vandredi, li limen l. A yon è presiz, li resite yon enkantasyon. Pandan w ap dòmi ou menm, li resite yon enkantasyon. Pandan w lakay w ap dòmi, ou wè l nan rèv. Ou gon dezi ardan, fò w rele moun sa nan telefòn. Yo rele sa lalchimi. Moun ben moun nan pran foto w. Foto se ou. Moun nan pran foto w, li montre w lanp nan foto a. Li montre w lanp nan foto a. Gen de engredyan met nan lanp lan. Chak swa, yon è presiz, gen de enkantasyon l ap resite an laten sou lanp lan. Men mèt la, w ap rete konsa w ap wè gen yon bagay k ap devlope nan ou pou li. E rete w rete ou wè, w ap gen yon amitye, yon friendship k ap devlope pou moun nan. Bon, si w vin pa renmen moun nan ankò, èske w ka defèt sa w fè a? Ekout, lè moun nan fè sa, tande, sa depann sa moun ap defann. Gen de moun, moun nan se yon rezidans l ap defann, gen de moun, moun nan se yon kay l ap defann nan men w, gen de moun, moun nan se yon biznis li bezwen, gen de moun, se yon moun ki dwe, moun ap defann ou 20 000 dola nan men w, sa depann de sa moun ap defann. Sa yo pa fèt san enterè. Ok, lè ap kouri sou nou. E Lova, dènye kesyon, avan ke nou rive a prediksyon yo, paske fò w ba nou de twa bagay ki pral rive la. E dènye kesyon, eseye reponn rapid, Lova. Yes. E èske gen yon vi aprè lanmò? Oh wi! Men se pa jan legliz prezante nou an. Pa egzanp, legliz prezante w Letènèl se yon ti granmoun ki fin viv, ki chita sou twòn li gen yon baton nan men l, ou fè byen, li aplodi, ou fè mal, li ba w kout baton. Non, e pa konsa l ye. Lè yo di w syèl e lanfè, se de konsèp yo ye. Paske il existe, tande byen wi, le ciel sidéral, le ciel atmosphérique. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Lè w mouri, tout n'est pas fini. Paske lè w mouri, le corps physique retourne vers la terre. Li te conçu par la terre, mais l'âme prend son envol vers le corps d'ombre et l'esprit retourne vers sa source originelle. Cela veut dire, la vie sur la terre, lè moun nan mouri, sa pral depann de atitid moun nan te genyen. Lè sa moun nan pral jwi. E pa bliye, nou reenkarnon pa gwoup dendividi. M ta pral mande w sa, reenkanasyon. Reenkanasyon nan Bib la, wi. Lè w wè Jezi di konsa, Jan Batis se li ki te gen pou vini an. Jan Batis, se li ki te gen pou vini an. Se la reenkanasyon. Lè w di re, retour, in, dans, carne, se yon retour dans la chair. Poukisa nou pa gen, nou pa gen la continuité de conscience nan yon peryòd de reenkanasyon? Se paske sa fè w pa sonje vi anteryè ou, se paske pa gen yon continuité de conscience. Men, il y a ce qu'on appelle des flashbacks, des choses prémonitoires. Pipo, Pipo di kèt, Pipo, Pipo dòmi li wè li te, li wè l Georgia. Aprè 10 an la Georgia. Di, oh! Men m vin la deja. Oh, men, zòn sa m wè l. Sa rive w deja, Tiko? Sa rive w deja? No. A pa janm rive w rive yon kote. Ou wè l, kote ou konnen l deja. Ou t al la deja. Men fizikman, nan vi sa a. Se biza, mwen sa rive m anpil. Wi, nan vi sa a. Lè m rive yon kote, m gen sansasyon ke m vin la deja. Egzakteman. Ou vini vre. M pa ka sitye l. Ou vini. Men dan yon lòt vi. Sa pase m a moun. M ka wè yon moun, m di, oh. Pa egzanp, mwen, Ou te konn moun sa deja? Gon bagay ki toujou fasine m. Mwen gen yon fanm ke m panse m pase nan vi m. Nan souvni m, mwen m al lakay li. Men m pa janm ka sonje, m pa janm ka sitye kay sa. Men m wè se yon kay ke m ale deja. Sa m ap di a, konprann byen sa m vle di w la wi, se petèt nan rèv m wè bagay sa. Se kòm, se yon vizaj kòmsi ke m ka idantifye, ke m konnen m te gen yon relasyon avèk li, men ke m pa ka esplike relasyon, m pa ka, moun nan pa, m pa janm rankontre moun sa nan vi m. Non vi anteryè nou te ansanm. Non vi anteryè. Men se yon moun ke kòmsi m wè m al lakay li, m wè manman l, m chita, m ap manje, m ap dis, m ap dat. Paske nan, yon avantaj ou gen ou menm. Men se toujou nan rèv m wè bagay sa wi. Egzakteman. Paske avantaj ou gen ou menm. Nan rèv. Nan rèv m wè li. Byen si. M wè moun nan tout tan nan rèv men li tankou yon bagay kòmsi nan vi anteryè ou te wè, ou te avè l. Yon ti jan anmède m. Èske gen yon diferans lè ou fè rèv an koulè avè lè you just black and white? Is there a difference? Non, men le monde invisible yo pale avè nou. C'est un monde parallèle, un monde fantasmatique. Yo pa, anpil fwa yo pale avè nou e pa des songes. Ou wè yon nèg tankou Pipo, se yon nèg ki fè yon pakèt gwo revelasyon. Gen de gwo bagay yo monte nan dòmi, li wè yo. Paske espri k ap ba l revelasyon yo, e misye gen yon bèl fanm k akonpanye l. Pipo gen yon bèl fanm nan do l. E sa fè se yon nèg w ap toujou wè fanm ap mouri pou li, fanm pa ka viv pou li, fanm ap tonbe. Paske misye gen yon bèl fanm nan do l. Pale pawòl yo, l ap pale yo. Moun nan di m pa konn pale kreyòl. Non, e pa li menm, e pa li menm. Misye gen yon bèl fanm nan do l. Fanm sa atire fanm bay misye. Voye fanm, bèl fanm. Wap wè yon nèg kap gen bèl fanm ki toujou fou pou li. E fanm sa yo, aprè sa yo genyen, yo pa janm kite a misye. Menm lè misye pa pale avè yo de 3 zan yo toujou la. Pipo son bo gason li ye. Non e pa pou bo gason. Wi m konprann sa wap di a wi. Se enèji a. Tande, misye gen la balance Venus ou bèl fanm ki nan do l. Lè w wè Venus ou wè balance, bèl grenn fanm ki nan do l, konprann? A vle di espri sa a li atire. E son nèg ki atiran, son nèg ki trè atiran, fanm ap toujou woman, ap fè jalouzi, fin fòl.